Hello guys! Move nouvèl pou tout moun ki te konnen dezyèm wout sa. Jodi an la, m gon move nouvèl pou nou. Pa bliye m se Nèg Meksik lan, mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl YouTube Nèg Meksik lan officiel, avèk tout moun ki sou paj Nèg Meksik lan. Videyo jodi an, m vin pale nou de dezyèm wout nou konnen ki te ouvri an, kote imigran te konn ap antre ladan an, san ke yo pa pase devan imigrasyon pou yo te antre Etazini. Ebyen malerezman jodi an la, jan m di nou move nouvèl, hein, imigrasyon arive arete nenpòt 30 imigran nan wout sa avèk ayè vandredi an ki t ap eseye antre de manyè ilegal sou teritwa peyi Lèzetazini. M fè videyo sa, se pou m kapab di avèk tout konpatriyòt mwen yo ki Meksik, ki te konnen yon fanmi oubyen yon zanmi te pase nan wout sa ki se Piedra Negra a. Nou tout konnen ke Piedra Negra, m toujou ap fè videyo pou m te moutre nou kòman moun ap travèse dlo a, men se pa wout sa li ye, se pito se yon lòt wout ki vrèman li rekile avèk vil lan. Se te yon wout lè w pase ladan, ou pa jwenn avèk imigrasyon, men se ladan imigrasyon, nèg bòdè patwòl yo arive mete lapat sou 30 Gwatemaltèk, ladan yo gen Andwelyen tou. Jan m di nou an, ou menm ki konnen w te gen yon zanmi oubyen yon frè oubyen yon sè w ki te pase nan wout sa, m konseye w zanmi m, pa al fouye tèt ou nan moman an paske imigrasyon gen kontwòl li, yo menm mete dwòn ap siveye fwontyè a nan moman an la. Paske m gentan, m konnen anpil konpatriyòt mwen yo ki te pase nan wout sa, ki arive antre nan peyi Tonton Sam nan. Ebyen, m fè videyo sa jan m di nou an pou ou menm t ap tande m nan la, si w te gen ide oubyen entansyon pou w t al pase nan wout sa tou, m ap di w pa ale paske m konnen lè w ale, ou pase nan wout sa se depòtasyon dirèk depi ke yo kenbe w l ap ye. M te fè videyo a se jis pou m te kab konseye nou pa al pase nan wout lan nan moman an la, tann, paske si gen yon premye wout ki te ouvri, vin arive gen yon dezyèm, kapab gen yon twazyèm tou zanmi m, jis pasyans, n ap tann, pa bliye m se nèg Meksik lan ki toujou la pou sèvi w nan Meksik. Bye tout moun a la pwochèn.